Non pa m se Lamia Makar, m travay pou Haiti Tech Summit, n ap gade Telemix, nou tout a. Telemix. Chè telespektatè, jodi a se yon emisyon toutafè espesyal. Nou gen yon envite espesyal sou plato a. N ap akeyi Tara Charles ki ekri liv Yo Kesta. Li pral pale nou un peu de liv sa a ke li te ekri. Bonswa Tara. Bonswa Stéphanie, bonswa Kelvin. Bonswa Tara, e se yon plezi jodi a la pou nou ka gen w sou plato a. Jisteman nou pa t ap pale de yon show ki gen timoun ladan l pou n pa genyen Yo Kesta. Yo Kesta ki se yon liv ke Tara ekri. Tara, dabò, avan n rantre nan liv lan, nan istorisite tou sa, donk fò ti pale nou de pèsonaj sa ki avè nou la jodi a nan emisyon Mikse Larantre. Mwen se Tara Charles, teknisyèn enfòmatik, grafis, entrepreneur et auteur de Yo Kesta. Enteresan. E gon ti pati m te konnen, e a huis clos nou pale de sa, men m wè w pa fè l nan prezantasyon an, pou moun konnen ke Tara e depoze trè byen, trè byen avèk gwoup li ki se Maritza. Maritza. Fon ti pale nou de pwojè sa non, Maritza, avan nou rantre nan gwoup la. Bon. Nan liv lan, anfèt. Ok. Avan menm ke m te kòmanse chante, kòmanse ekri oubyen m ka di ke mwen te genyen mizik ki se te yon, wi, se te yon pasyon tou sa, donk m te konn pratike l osi, donk m te chante avèk le gwoup Maritza, e donk vi avèk sitiyasyon peyi an, m vin deside pa vrèman aktif ankò. Ok. Donk kounye a mwen plis travay kòm grafis e travay osi sou Yo Kesta ki pa sèlman yon liv, men se yon antrepriz ki la pou travay ak timoun. Enteresan. Enteresan. Nou pral rantre nan liv lan la kounya, e liv sa ki, ki lè l sòti? Liv lan sòti me dènye. Ok. E Donk li gen kèlke mwa. Kèlke mwa. Ah ok, m panse se me ane pase. Men liv lan, eskize wi, men liv lan, e mwen ekri liv sa depi ke mwen genyen 13 lane. Wi. E, wi, donk, avan te un peu difisil pou mwen jwenn edisyon pou te pibliye l a compte d'éditeur. Lè m di compte d'éditeur, kòmsi se edisyon ki prèske fè tout bagay yo. Donk, konnen, akoz ann Ayiti, moun pa t renmen bay valè avèk liv, pifò moun yo, m ka di. Donk, jwenn yon edisyon pou soti l, yo te plis dakò soti l pou se yo k ap peye tout bagay. Donk, m te vin, m t ap pale. E kisa ki te pouse w ekri liv sa a, Tara? Bon, sa ki te pouse m ekri liv sa, avan, m se yon moun ki renmen kòmsi gad ti komik, menm jan ak tout timoun. Donk, e youn nan bagay ke m te wè alepòk, 13 lane, se ke pifò ti komik sa yo, yo te konn prezante medam yo kòm de fanm an detrès. Anplis osi, pa t vrèman genyen ki te pale de istwa pa nou yo. Ok. Lè m ap gade istwa Tayinos yo, ki se yon istwa ki kòmsi ki vrèman enteresan, se yon pèp ki vrèman enteresan. Donk pa vrèman gen moun ki ekri apa Odette oubyen Marlène, ki ekri, ki se de lotè ke m renmen anpil, ki konn fon ti panche sou Tayinos yo. Men pa vrèman, m panse ke timoun nan laj ke m, timoun ke m te ye an, ta anvi kòmsi gade de BD ki relate istwa Tayinos yo. Donk m te kòmanse, mwen kòmanse ekri l, jan m di w lan. Epi nan grandi, m te di ke nan tèt mwen fò m soti l kanmenm. Epi vwala ke ane sa, mwen jwenn. Reyalize. Ya, mwen jwenn yon edisyon an Frans ki dakò edite l a compte d'éditeur. Donk se sa k fè ke liv lan wè jou. E mwen felisite w, Tara. Merci beaucoup. Bon, kounye a, ann rantre dirèkteman anndan liv lan, e yon istwa ki dewoule avèk kont. Kiyès moun ki pa renmen kont? An palan de sa, ou te konn swiv kont granpè w avan menm ou te enspire? Paske a 13 an, ann di a 13 an, mezanmi, li ankò anfan. Men pou w rete, pou w pran l avèk de kont, ou kòmanse yon istwa. Èske se granpè w ki te motive w oubyen lòt istwa ke w te konn wè? Ok, pa bliye ke m vle kòmsi relate istwa kòmsi fason n ap viv ann Ayiti. Ou konnen le pli souvan, donk, lè w yon kay, menm m leve nan yon fanmi nonbrez, donk toujou kòmsi genyen gran paran nou ki la toujou ap esplike nou istwa, sa k te pase, tou sa, donk m enspire de sa. E timoun yo, sèt yo etidye Tayinos yo, men yo pa vrèman rete sou li. Donk mwen itilize pati sa a pou m kòmanse liv lan, ki kapab fè timoun yo retwouve yo ladan l, epi aprè sa pèmèt yo dekouvri kilti yo, ya, pa rapò avèk istwa sa. Egzakteman! Nou wè istwa la kòmanse avèk yon granpè. Sa se, Sa se le grand-père ki ap fè timoun yo reviv istwa Tayinòs yo e super enteresan. Ba nou, an nou di, fon rezime de liv lan, de sa l di, paske gen anpil moun la ki wè l la, ki ta byen renmen konn kisa ki di ladan l, e yo menm tou pou yo ka gen ouvraj pa yo trè byento, poukwa pa. Jisteman. Ok. Donk, se yon aprèmidi, anvan timoun yo dòmi, donk, e granmoun nan chita, epi l kòmanse rakonte. Li kòmanse pale de Yokesta, ki se yon bèl jenn Tayinos, kote ke gras a kouraj li, detèminasyon l, li rive sove tout yon pèp. Donk, atravè istwa sa, li moutre timoun yo ke ou menm, antank tifi oubyen antank timoun, ou kapab reyalize anpil gwo bagay. Il sifi ke w genyen kouraj e detèminasyon. Vwala. Donk se sa, se mesaj sa m ka di ke granmoun nan t ap eseye transmèt a timoun yo. S on ewoyin. Ann di Tara e travay sa s on travay ki trè byen fèt. Paske m wè ou kite espas tou pou timoun yo ka fè desen anndan l epi gen yon kesyonè. Poukisa yon kesyonè anndan liv la? Ok. Ide prensipal la, mwen menm sa m ap, sa m vle, m vle kòmsi pa rapò avèk, lè w ap gade Kirikou, ou wè depi moun yo ap gade BD Kirikou, yo wè bagay afrikèn, yo wè se istwa afrikèn. Pa bliye, man liv sa a, m ka di ke m kòmanse avèk liv lan, men gen anpil lòt pwojè k ap vin aprè liv lan. Donk, e nou ap travay aktyèlman sou yon jeu vidéo avèk liv lan, e nou gen pou nou pote trè byento yon BD avèk liv lan. Donk, paske mwen vle ke. Ban nou yon ti eksplikasyon sou BD a, paske e pa tout moun ki nan mond ilistrasyon la, donk yo gendwa pa konprann kisa ki yon BD. Ban nou plis eksplikasyon. Ok, BD, bande dessinée. Nou ta di yon ti komik. Ok? Donk, mwen mete kesyon sa yo dèyè liv lan, nan lide pou pèmèt timoun yo, paske detan y ap li, yo ka bliye kèk mo ki enteresan, tankou pa egzanp, gen Bityòs, ke yo te konsidere kòm des prêtres religieux à l'époque, gen Zemès, ke yo te konsidere kòm, bon, ki te dye Tayinos yo. Donk, lè timoun nan ap li, li li, men pa vrèman kòmsi fokis sou sa. Donk, kesyonè sa yo, li pèmèt yo ale gade kòmsi de bagay, de mo kle ki enpòtan nan liv lan pou yo kapab, kòman m ta di sa, aprann de nouvo. Enteresan, enteresan. Super enteresan. E la n ap gade Stéphanie, genyen diferan imaj tou. E sa k pi enteresan nan liv lan, se ke li an 2 lang. Ah! M pa konnen si direktè, kòman on appelle déjà, sa ki jere tout lekòl la, ministè edikasyon nasyonal, si direktè la ap gade show a la, li ta sipoze rele Tara paske Tara rantre jisteman nan plan, paske Tara vin avèk yon liv ki gen yon pati fransè, yon pati kreyòl, e menm la ankò tou, Tara vin avèk des imaj pou l montre timoun yo kisa yo vle di. Gen anpil moun ki te konn wè ti kabann sa yo di kabann, men se abak. E la nou gen li, e liz ki se kabann, jan nou konn abitye di l la. Donk Tara mete imaj yo e l montre timoun yo kisa sa di, kisa sa vle, anfen, kisa sa vle di lè ou gen tèl imaj. E la nou gen mo kwaze tou, ki sipè enteresan ke timoun yo ap kapab travay entèlektyèlman pou yo fè de mo kwaze, pou yo jwenn de mo atravè chak grenn lèt sa yo ki la, genyen de mo ki kache ke yo kapab kwaze pou yo fè. Se sipè enteresan sa. Liv sa sòti an me, e ou gen yon mezon ki edite l pou ou, se si kounye a li disponib tou, ki kote li disponib e kijan yon moun ap ka fè pou yo kapab jwenn yon egzanplè. Ok, liv lan li disponib sou Amazon, ok, epi li disponib osi sou sit edisyon an, Edisyon Milo. Epi an Ayiti la, tankou yon moun bezwen liv lan, li kapab kontakte nou pa WhatsApp, epi nou kapab fè l jwenn li nan pwen de vant nou yo. Nou genyen Stainless Goody Store, e ki twouve l Petyonvil, kote ke li kapab vini, li vin pran liv lan. Apre sa, nou genyen Getel ki twouve li Kafou, kote ke moun nan kapab, men avan fòk li kontakte nou avan, epi pou nou kapab mete l an kontak avèk moun yo. Moun yo kapab ekri pa WhatsApp nan 49 16 89 61. 49 16 89 61. Epi nou sou Facebook, Instagram, donk moun yo kapab ekri nou, e nou vrèman prezan, donk moun yo kapab ekri nou, n ap nan kòmantè, tout sa, n ap jwenn. On moun ki ta renmen gen liv lan la, l di pou timoun li, kòman l ap, e sa konbyen? Ok, nou mete li. Tarif ki varye oubyen yon tarif fiks? Ok, donk, sou Amazon li a 13 dola. Men, e la, aktyèlman la an Ayiti, nou konn kijan bagay yo ye. Donk, nou mete l a 1000 goud, yon fason pou tout timoun ka. 1000 goud. Mezanmi anvayi Tara paske jan de jèn kap fè travay sa nan peyi an yo pa fasil donk ann al ankouraje Tara ann achte liv sa. Trè byen prezante ankò Stéphanie, trè trè byen prezante donk sa l gen ladann kòm kontni fè timoun yo kado, kado sa gon ralonj wi la gon ralonj pou kesyon lekòl donk ou ka fè timoun yo kado. Sa pou peryòd septanm lan la, y ap li epi y ap edike, y ap fè mo nouvo, y ap kwaze mo. Se sipè enteresan. Tara, si ta gen yon dènye bagay, yon dènye bagay ke ou ta renmen ajoute, se t ap kisa? Bon, a vrè di, mwen ka di ke liv lan, menm si gen lekòl ou pa gen lekòl, timoun nan kapab pran tan l pou li, paske nou vle aprann. Ide prensipal la se pèmèt timoun yo dekouvri istwa Tayinos yo, ke yo te konsidere kòm premye abitan ki t ap sou Dayiti. Donk, timoun yo manke konnen sa. Donk, menm si timoun nan lekòl ou pa, donk se sa fè n ap travay vrèman pou nou soti aplikasyon an, ki ka pèmèt timoun nan, menm si ke li fin li l, donk li ka chita nan aswè, li fin etidye, epi l ap aprann de nouvo mo, tou sa. Donk, mwen ta renmen ke liv sa fè enpak vrèman Ayiti ye tou, patou, m ka di, men m ta renmen ke Ayisyen yo, patou dans le monde, kòmsi, menm jan w tande y ap di, e Cendrillon, pou y ap pale de yo ki sa. Yeah, exactement. Sa t ap fyète nou. Ane pase nou te resevwa Kerlens ki te vin avèk Amwari, Amwari ki se yon ewo ayisyen. Bon, w konn Kerlens. Fò nou ta fè yon ti rankont wi, paske gen anpil moun k ap travay sou BD, band desine yo, gen anpil moun ki ap fè yon pakèt bann bon travay anndan sektè sa. Donk, se sipè enteresan, ann al ankouraje yo. Mèsi Tara dèske w te fè w le devwa pou w te vini nan show a, ou te jwenn envitasyon an, ou te ka refize menm jan avèk anpil moun ki pa vini. Donk, men ou menm ou la, ou la avèk nou, e nou deja pwomèt ou ke staff Telemix lan ap toujou prezan pou l kapab sipòte w paske nou renmen ankouraje sa ki bon. Mèsi Tara. Merci beaucoup e m espere ke nou pral vizite paj Facebook Yokesta epi pou nou pataje tou fè plis moun nan antouraj nou konnen bèl istwa sa ki se. Mèsi Tara. Enteresan. Mèsi. Hey, non pa m se Tonton Bicha. Telemix, nou tout la! E ou la? Ban mwen. Ah, je te wè. Telemix.